Bien-aimé dans le Seigneur, mwen kontan pou mwen avèk ou yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Se toujou yon reyèl plezi pou mwen a chak fwa mwen gen opòtinite pou m ap pataje kèlke revelasyon ke mwen jwenn nan Bib la. Dènye videyo ke mwen te sòti, se te an novanm, m byen kwè dezyèm semèn novanm, kote ke mwen te pale de Apokalipsis, de 4 so yo ki ouvri, 4 cheval sa yo ki ap galope sou tèren an. Jodi an, tèlman jou yo kouri vit, sa gentan gen 2 mwa. Jodi an, se 17 janvye 2022, kote ke m ap fè swit a Apokalipsis pou nou menm, kote ke Apokalipsis, apati de vèsè 9 jiska vèsè 17. Men petèt m ka pa li tout pou nou, oubyen si mwen li tout, mwen kapab jis rezime de sa ke mwen pral di an. Frè ak sè m yo, kòman nou ye? Kòman n ap kenbe? Kòman nou ye nan levanjil la? Èske ou santi ou vin pi prè le Senyè, Letènèl? Kòman nou ye? Kòman n ap kenbe? Byenke tan yo ap vin pi difisil, chak jou k ap avanse, tan l ap vin pi difisil. Men, Letènèl fè nou yon pwomès ke nou dwe toujou sonje sa, ke li p ap janm abandone nou, l ap toujou la pou nou. Sa se pou tout moun k ap sèvi l fidèlman. Pou tout moun k ap sèvi fidèlman. Frè ak sè m yo, nan premye videyo an, genyen yon pwen, se aprè lè m fin ap tande l, ou konnen mwen tèlman ap prese, dèfwa lè m ap fè yo, pa rapò a tan, mwen te bliye bay plis eksplikasyon de vèsè 6 lan, nan fen an kote ke l pale de mais ne fais point de mal à l'huile et au vin. M ap retounen sou li, men m ap fè lekti lan nan vèsè 9 jiska 17, m ap fè li pou nou. Quand il ouvrit le cinquième sceau, Apocalypse 6, versets 9 à 17. Quand il ouvrit le cinquième sceau, je vis sous l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolés à cause de la parole de Dieu et à cause du témoignage qu'ils avaient rendu. Ils criaient d'une voix forte en disant, Jusque à quand, Maître saint et véritable, tardes-tu à juger et à tirer vengeance de notre sang sur les habitants de la terre? Une robe blanche fut donnée à chacun d'eux et il leur fut dit se tenir en repos pour quelque temps encore jusqu'à ce que fût complet le nombre de leurs compagnons de service et de leurs frères qui devaient être mis à mort comme eux. Verset 12, je regardais quand il ouvrit le sixième sceau et il y eut un grand tremblement de terre. Le soleil devint noir comme un sac de grain, la lune entière devint comme du sang, et les étoiles du ciel tombaient sur la terre comme lorsqu'un figuier secoué par un vent violent jette ses figues vertes. Le ciel se retira comme un livre qu'on roule et toutes les montagnes et les îles furent remuées de leur place. Les rois de la terre, les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves et les hommes libres se cachèrent dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Et ils disaient aux montagnes et aux rochers, Tombez sur nous et cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône et devant la colère de l'agneau. Car le grand jour de sa colère est venu. Alléluia. Le grand jour de sa colère est venu. Et qui peut subsister? Qui peut? Qui peut subsister? Kòm nou konnen mwen toujou fè, mwen sèlman ap dire 20 minit ou pli 25. Mwen toujou priye pou m di nou pou tan avan mwen kòmanse. Nan premye videyo Apokalipsis lan mwen te fè an, Mwen pa t bay detay paske le pli souvan mwen konn retounen al tande videyo an epi apre m vin ap wè ke Lespri Bondye toujou ap fè m wè kòmsi pwen kòmsi mwen pa pale de li menm. Dèfwa ou konnen lè w ap kouri gen pwen m jis pase sou yo se apre lè m ap tande videyo an epi pandan m ap tande epi Letènèl vin ap ouvri zye m ap fè m wè ki pwen ke m pa t pale de li menm ki vrèman enpòtan. E nan vèsè 6 lan, li te di ke, Et j'entendis au milieu des quatre êtres vivants une voix qui disait, une mesure de blé pour un denier. Sa se konsènan famin. M te pale nou kòmsi so sa li ouvri deja. Menm si ou poko wè li ap fè efè nan mond lan, se tou senpleman li toujou kòmanse nan yon peyi. Tout sa so yo. E li gen rapò pou nou wè tou a cheval yo. Se kote yo pran nesans. Sa se youn nan pwen tou mwen pa t mansyone nan premye videyo an. Nan premye so an nou te wè son cheval blan. Mwen te di nou konsa ke epi pou yon lòt bagay tou ki genyen, genyen de mo mwen p ap kapab repete nan videyo an. Nou konprann paske YouTube yo vrèman sansib a kèlke mo kòmsi ki ap fè aktyalite vrèman vre m p ap kapab vrèman repete yo plizyè fwa, m ka pase sou li yon sèl fwa. M te di nou nan premye so an, cheval blan, kote ke mwen te di nou se maladi sa a ki ap ravaje mond lan, se li premye so an. E li pran, li kòmanse, li pran nesans nan yon peyi blan, e ou wè cheval blan. Chak cheval yo, li detèmine kote ke so yo ap ouvri an, kote l ouvri an. Jan mwen di w lan, sizyèm e katriyèm so an, ki se byen nan apati de vèsè 6 lan, li di ke, et j'entendis au milieu des quatre êtres vivants une voix qui disait, une mesure de blé pour un denier, pour un denier, et trois mesures d'orge pour un denier, mais ne fais point de mal à l'huile et au vin. Mwen pale w, mwen te di w konsa ke se famin, se famin ki pou kouvri latè, lemond. Menm jan nou wè maladi sa, yon pandemi ki ap ravaje, se konsa pral gen famin sou tout tè a. Men tande byen. Men kisa Letènèl di? Pou yo pa fè mal a lwil e o ven. Gen de mo la ki vrèman enpòtan, se lwil avèk ven. Kisa lwil lan reprezante e kisa ven an reprezante? Ven an, lwil lan, li reprezante, pou m ka fè nou konprann pi byen, lè nou wè lwil nan Labib, nou wè jan ke yo itilize lwil, lwil lan gen yon grand efikasite, lwil lan, se, w ap wè kòmsi nan Egzòd 40, m byen kwè, li pale kòmsi kote ke nan tanp lan, jan yo te konn wè tout enstriman yo, itansil yo, nan tanp yo. Ann pran egzanp tankou yon moun ki gen yon asanble, ki pral ouvri yon asanble. Tout sa ke li achte, li mete yo nan tanp lan, avan ke premye sèvis lan fèt, tout enstriman sa yo, tout sa ke ki nan tanp lan pou le sèvis, tout bagay sa yo wen avèk lwil. Ou wè sa? Se de menm tou, n ap wè kòman e Letènèl te toujou itilize kòmsi lwil pou yo wen pwofèt yo, wa yo nan tan pase. Tankou Sayil, wa Sayil, egzanp m kapab pran avè w, wa David, nou konn istwa lè nou li, m byen kwè se nan 1 Samyèl 16, kote ke lè Letènèl pale avèk Samyèl, li voye li al lakay, al lakay papa David, pou li al wen youn nan pitit li yo, li pa t di l non an, li te di l ke se lè l rive, l ap fè l konnen kiyès. M p ap rantre nan istwa pa rapò avèk videyo an. Men, nou wè ke Samyèl te wen David. Lè, atravè Labib, lè ke, eskize m, lè ke Letènèl wen yon moun, sa se yon moun ki apa pou le sèvis. Sa se yon moun ki, nou kapab di moun sa, li santifye moun sa, li chwazi moun sa, moun sa se yon wen de Letènèl, ou tande? Moun sa se yon wen de Letènèl ke li chwazi pou fè travay li. Se konsa ke l te toujou ye, li wen moun nan. Ebyen, menm jan nou wè lwil sa, lwil la li reprezante les 144 000 nou jwenn nan chapit 7 lan, li reprezante les 144 000 ke Letènèl chwazi nan fen tan sa, li wen moun sa yo. Wè, li pale, ou wè lwil lan, lwil lan ou wè la, se moun kòmsi ki wen pou le sèvis, pou fè travay Letènèl. Se sa t fè w wè, li di konsa pou l pa fè okenn mal a moun sa yo. E o ven, pou konprann byen sa m ap di w lan, se Apokalips 7 lan, kote ke lè l fin pale sou li tout chapit lan, w ap wè lè l fin pale de 144 000, 12 000 nan chak tribi Izrayèl lan. Epi apre sa, li vin pale w nan vèsè 9 lan, nan chapit 7 Apokalips lan, ki di, Après cela, je regardais et voici, il y avait une grande foule, ki se legliz. Legliz. Une grande foule ki se legliz. Legliz inivèsèl de Kris. Nou konnen legliz inivèsèl de Kris, se tout moun. Se sa k fè l pale de yon grande foule. Se tout moun ki ap sèvi Letènèl fidèlman. Grande foule sa, tout moun, depi w se kretyen, youn ke ki gen lespri de Letènèl abite nan ou, kit ou te chinwa, kit ou te japonè, kit ou te ameriken, nan tout peyi, depi se moun k ap sèvi Letènèl fidèlman, yo fè pati de grande foule sa ki se legliz. Se sa mwen te vle wè avèk ou nan Apokalips 6 lan, kote ke l pale pou yo pa fè okenn mal avèk lwil e o ven. Lwil e o ven. Ok. Nan vèsè 9 lan, se senkyèm so an ki ouvri. Senkyèm so sa, kisa ke li ye? Se moun ki pral mouri. Yo pral pèsekite. Li deja kòmanse wi, frè ak sè m yo. Ki pral pèsekite, ki pral mouri akoz de levanjil, menm jan avèk disip yo, menm jan avèk kretyen avan yo. Ok? Se sa vèsè 9 lan vle fè n konprann. Li wè nanm moun sa yo k ap mande Letènèl jiskilè l ap vanje lèzabitan de latè, li di yo rete yon ti tan toujou, paske genyen moun ki dwe pase menm jan yo te pase an. So se prepare pèsekisyon an, paske gen moun k ap mouri menm jan. E nan vèsè 12 lan, byeneme, sizyèm so sa, li poko ouvri. Sizyèm so sa, li pa rete anpil tan pou l ouvri. Men se yon bagay k ap pase sou latè, k ap choke anpil moun. Premyèman, l ap sipri anpil moun ki di y ap sèvi Letènèl, anpil pastè, anpil bishop, anpil evanjelis, moun ki gen gwo tit, ki panse se lè ke w pase nan yon lekòl teyoloji, se lè sa w jwenn revelasyon de la Bib. L ap sipri anpil menm jan maladi sa nou wè la te sipri anpil. M pa kwè, petèt youn oubyen de, m pa tande anpil, ke Letènèl te avèti yo de maladi sa lè l t ap rantre, t ap ravaje lemonn. M pa kwè non. Enben se menm jan tou sa pral sipri anpil. Pou nou menm k ap sèvi Letènèl fidèlman, sa k ap pase nan mond lan pa dwe pran nou sipri. Si ou wè yon bagay k ap pase nan mond lan, frè ak sè m yo, Letènèl pa revele w, li pa revele okenn moun, fanmi, oubyen moun ki alantou w pou l di w sa, gen yon bagay. Ou pa konekte non. Ou pa konekte. M te toujou ap swiv sa depi tranbleman de tè ki te pase an 2010 an Ayiti. Byen ke YouTube, Facebook, yo potko vrèman alamòd jan li ye, tout moun ap itilize l kounye a la. Men m te konn ap di sa. Konbyen pastè ki gen asanble ke Letènèl te revele yo sa? Nou pa janm panse a sa? Pandan se tan, lè w se yon moun ke Letènèl rele, pa gen anyen k ap rive sou tè sa a pou l pa avèti w non. Ebyen, jan m di nou an, sizyèm so sa, se yon gwo tranbleman de tè l ap ye. Alò nou konnen tranbleman de tè, li ka pase nan lamè, li ka fèt tankou nòmal jan li abitye fèt, konsa tou gen pafwa tranbleman de tè yo fèt nan lamè, dèfwa genyen de, li konn pwodui, konn genyen vòlkan, si nan zòn kote l fèt lan, li gen dwa vin pwodui tsunami. Men, sa ki nan vèsè an, se paske li di, se yon gwo tranbleman de tè, epi tranbleman de tè sa, li pral afekte solèy lan. Et le soleil devint noir comme un sac de grain. Sa li pa etone, li pa etonan pou anpil moun, paske lane dènyè, mwen raple mwen t ap gade yon videyo kote ke te gen yon vòlkan, e vòlkan sa ki te rantre an eripsyon, e nan il kote ke li te rantre an eripsyon, nan zòn sa, ach yo te tèlman monte, zòn sa, gwo lajounen te vin tou nwa. Li te vin tou nwa. Epi non sèlman l pale de solèy lan, epi l pale ke lalin nan devint comme du sang. Lalin nan ap vin tou wouj. Epi l pale, et les étoiles du ciel tombaient sur la terre. Youn nan bagay mwen toujou di nan kòmansman videyo, m pa di nan sa, m toujou di nou konsa ke pa kwè nan okenn pastè ki di w depi w fin li Apokalips 4, legliz gentan anlve. Mwen di nou sa, li fo. Si nou te kwè ladan l, retire nou nan panse n. Sè Fabyèn pa ka konvenk nou, men m konnen Lespri de Letènèl kapab konvenk nou. Li di, Les étoiles du ciel tombaient sur la terre, comme lorsqu'un figuier secoué par un vent violent jette ses figues vertes. Li pale di, Le ciel se retira comme un livre qu'on roule, et toutes les montagnes et les îles furent remuées de leur place. Ok, ann m kanpe la. Li gentan 18. Lè a renmen kouri anpil. Li pale de etwal yo nan syèl lan. Mwen grandi a granmè m a granpè m, mwen fèt Pòtoprens, men mwen leve Jeremi a granmè m a granpè m de 1 an jiska laj de 12 an. Youn nan bagay m te toujou te konn tande e m te konn tande lè m te piti, konn gen leswa, paske w konnen pa gen elektrisite menm jan avèk tankou vil lan, ou kapab wè jan lalin nan bèl, ou kapab admire l, ou ka wè etwal yo, tout bagay. Pafwa konn gen etwal ki file, epi granmè m, granpè m yo konn di, o, gon etwal ki file nan direksyon sa la, pral genyen lanmò. Dèfwa, byeneme, semèn nan pa pase pou pa gon rèl ki bay nan direksyon sa. M toujou sonje sa. E nan Labib nou gen istwa de etwal la e lè Kris fèt. Ou konn sa Letènèl revele m? Ou wè kantite etwal k ap viv? Ou wè kantite etwal ki nan syèl lan e kantite moun k ap viv sou planèt lan? Nou konnen sa? Ok. Li pale de etwal ki tonbe. Etwal sa yo ki tonbe an, se kantite moun k ap mouri. Ou konnen sa? Li di, Et les étoiles du ciel tombaient sur la terre comme lorsqu'un figuier secoué par un vent violent jette ses figues vertes. Kantite etwal ki tonbe yo, kantite moun ki pral mouri lè bagay sa fèt. Epi apre sa, li di, li pale de il yo ki remye de leur place. Nou konnen nan Karayib lan, gen anpil il, pa vre? Anpil ti peyi. Genyen k ap vin fon sèl a youn lòt. Genyen gen pou vin fon sèl a youn lòt. Nan vèsè 15 lan, li di, Les rois de la terre, les grands, les chefs militaires. Lè nou wè Labib pale de roi de la terre, se prezidan yo. Ou konn, nan Labib, nou pa wè mo prezidan. Letènèl pa rekonèt prezidan, l konnen wa. Les rois de la terre. Les rois de la terre, li vle di prezidan. Chak peyi nan mond sa ki gen prezidan, prezidan yo. Les grands, li di w les rois de la terre, m di w se prezidan yo. Les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves, Et les hommes libres se cachèrent dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. M di w, bagay sa tèlman ap kreye panik lè tranbleman de tè sa fèt. Li tèlman ap kreye panik nan mond lan. Prezidan yo. Nou konnen prezidan yo toujou gen kote spesyal pou yo lè gen yon pwoblèm pou yo mete yo, pa vre? Alò m pa konnen si tout peyi konsa, men m konnen nan gran peyi yo, e sa t fè lè gen yon pwoblèm ki pase, nou ka tou tande yo di ke prezidan li nan yon safe place. Li nan yon andwa ki an sekirite. Y ap panike. Y ap gen pwoblèm. Y ap kouri, y ap chèche kote pou yo pran refij. Y ap chèche pou yo rantre nan twou wòch, nan peyi kote ke, nan zòn kote ki gen wòch. E y ap tèlman pè. Nou konnen, ban m di w, ou wè lè lapè rantre lakay ou, li fè w depale. Fè moun yo rele. Gen moun k ap di, mezanmi, ke montay yo, tèt mòn yo tonbe sou nou. Gen moun sezisman ap fè yo depale. Ap fè yo di de bagay. Ke se apre, si yo ta tande vwa yo k ap di sa, y ap di, mezanmi, ou kwè se mwen ki te di sa? O rocher, ou tande, montay, rocher, wòch yo, tombez sur nous et cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône. Ou konn kisa? Ou konnen lè sa, zye yo vin klè. Kounye a y ap rekonèt se jijman. Pou tèlman sa k ap pase an l ap grav, l ap koze anpil dega. L ap fè moun yo reyalize ke se jijman Bondye ki rive sou yo. E yo pral di, mezanmi, ki moun ki kapab reziste? Ki moun ki kapab kanpe devan jijman Letènèl, Yawe? Se sa l pral fè. Moun yo pral pè, moun yo pral depale. Ebyen, ki sa m ta renmen di w, frè ak sè m yo? Piske Letènèl di m, so sa li pa lwen ouvri, m ap di w, ou menm ki gen timoun, ti bebe, ki gen mwayen, Paske nou konnen timoun, pa sèlman ti bebe, de timoun, yo pa menm jan avèk nou. Detanzantan yo bezwen yon bagay pou yo manje. E dèfwa, timoun nan li poko genyen konpreyansyon, li poko gon matirite pou l konprann, pou di ke pa genyen ase, nou, m pa genyen. Mete pwovizyon lakay ou. Mete tout sa ou konnen ki enpòtan ou w ap gen bezwen lè gen yon dezas natirèl ki pase. Pou moun ki an Ayiti, ki an pwovens, mete balèn, alimèt, gaz, tout bagay. M sonje sa yo paske m grandi pwovens. Achte yo, mete lakay nou. Bwa pen. Manje, fè tout sa ki depan de nou pou nou gen manje lakay nou. Genyen dlo pou nou bwè. Paske l ap terib. L ap terib. Yon lòt bagay ki enpòtan konsènan vèsè 6 lan, ki pale de famin nan. Moun ki gen anpil timoun, mete manje lakay nou. Ou konn sa k fè sa? Paske trè byento, lè yon moun al nan makèt, yo pral limite ki kantite bagay ou ka achte. Yo gen dwa di w, chak moun kapab achte yon galon lèt. E nou konnen kòman timoun isi renmen bwè lèt. Yon galon lèt, yon bwat sereyal, yon bwat ze. Moun ki gen anpil timoun, moun ki gen anpil moun lakay yo, li p ap sifi pou yon semèn. Li enpòtan anpil. M panse ke mwen di tout sa m ta dwe di nan Apokalipsis. Le pli souvan, si gen yon bagay ke ki echape m, Letènèl toujou fè m wè sa. M kapab retounen nan lòt videyo. Men, sonje mwen di nou ke nou menm k ap sèvi Letènèl fidèlman, kontinye sèvi l fidèlman. M te di nou sa. E nan premye videyo an tou, m te di nou ke pa gen lapè nan mond lan. E kisa mwen wè k ap fè aktyalite sou Facebook, nan YouTube, moun ap pale de li, gen moun ki bay 1% de verite, bon anpil moun pa vrèman gen revelasyon de Apokalips 13 lan. De foto k ap sikile, de bèt, Apokalips 13, 2 an pale de li. Men nan premye videyo an, kisa m te di nou? M te di nou ke pa gen lapè nan mond lan. Men moun ki nan Letènèl tout bon vre, yo gen lapè. Ebyen, se pa etonan ki fè yo parèt avèk li. Bèt lan nou wè an, yo parèt avè l kòm senbòl de pè, paske yo konnen pa gen lapè. E sa yo parèt avèk lan, se yon bagay ki purman dyabolik. Se sa k fè Letènèl pral frape New York City. Ou wè sa k fèt lan la, a nenpòt kèl moman, gon bagay ki pral pase. M konnen se tout lemonn ki gen pwoblèm. Men New York City pral pran yon frap. Moun ki gen lespri Bondye abite nan yo tout bon vre, l ap kominike avè w kisa pou fè. Ban m di w, Yawe pale diferan fason. Mwen ak ou dèfwa nou konn pa ka konprann. Men toutotan w ap grandi espirityèlman w ap konprann. Li ka pale avè w atravè yon vizyon, yon rèv. Li ka pale avè w atravè yon revelasyon. Mwen menm, anpil fwa Letènèl ban mwen rèv. Men dèfwa li konn pran m tan pou m al nan lapriyè, pou m al mande l konfimasyon. Men tankou de labib sa w wè m ap pale avèk nou la, se nan lespri m. Se kòmsi mwen chita nan yon sal de klas, m gon pwofesè anndan m Se sa k fè dèfwa m konn ap di gen lè fò m pran yon kaye pou m ekri. Paske gen bagay li konn ap revele m de kèlke pasaj, dèfwa ki konn echape m. Se konsa l sèvi avè m. E pa rèv mwen fè. Men m konn fè rèv tou. Men se kòmsi se yon vwa ki nan mwen. Paske lespri Bondye mete nan nou an, se mwayen li kominike avèk nou. Videyo a 30, n ap kontinye yon pwochèn fwa.